Mwen wè w. Sa gen la Atis? Sa gen la frè? Gen lontan m pa wè w papa. Yo, m ap fè yon ti tande mizik la frè men. Yèswa men. Yèswa men, fòk m pase l men. Yo, manzè tèlman bon men. Yo, manzè tèlman dous men. Menm jan a siwo myèl men. Ki jan l rele men? Yo, ou konnen bat lontan nou patnè monchè men. Ou gen plizyè ap banm konn sa papa. Ou met joli nan tèt ou papa. Sèl joli nan pwen tèt epi won men. Depi lè w te fin ale a dlo pa ka rete nan je mwen pa ka dòmi nan nwit se sèl a ou m ap panse se sèl a ou m ap panse cheri mwen mande w padon mwen p ap tonbe w ankò sa ou fè a pa bon bagay sa ban m pwoblèm Yo, sa w gen tris konsa men? Cheri ban m yon dènye chans pou m Sa w gen men? Bòs mwen. Pou m byen di w men, yè swa m al pull up on fanm frè. Lè m fin fè bagay a manzè men. Ki jan l rele men? Ki fanm li ye la frè? Tande, lè m fin fè bagay a manzè men, manzè di m li gen sida men. Wi, ki fanm li ye? Ki fanm? M gentan pa santi m byen. Ki jan l rele men? Ki fanm men? Manzè, yo pou m byen di w, yo pale non men, yo pou m byen di w men. M al fè fanm nan men, Vanessa manzè di m li gen sida. Vanessa? Kisa l gen? Sida. Kèt! M pran l. Mesye, m santi m pa byen. M pran tou men. Mesye, e pa nan li, mesye, talè. Mesye, tann mwen non, mesye. Tann mwen, mesye, tann mwen. Oh shit! Oh shit! Ban m viris ou sida. Se ou vle, se ou vle, dame.